Zanmi m abòne a chanèl la si w vle nou fè plis travay pou ou. Mantò se bèl feyiton pa w la. Mwen ta renmen w envite moun abòne, envite zanmi w. Ah, se ou! Che Goto trape baw samdi sa. Kiyès ki ba w samdi a, ou di se mwen m ba w samdi? Ou pi se blag ba samdi pase monchè, ou, ou. Kòm non, kòm m pa ka nan bagay sa. Chak m ap pale ak ou, ou toujou gon difikilte. Men yon nèg menm yon bagay ou vin Ba, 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 mwen ki kouzen m lakay la, m pale fransè, ou pa janm ban m li. Ou pa janm ban m, mwen m pa janm jwenn anyen, ou wè, ba miche, miche. Oh. An, an, ale, ou. Yo la, oh. Bon, tout leson sa yo, kòman m ka kenbe tout moso yo? Tout la di, san pitye. Ouf, mwen fè m mal. Ou wè, mwen, m ap kite w la, m ap kite w la, epi lè m rive, m di pa m la, toto sa pou ou. Eseye pou ou a, cheri. Bon, m di w jan l la kwa ye, kon rive la, l ap fè yon pakèt manti. Ebyen, rele li pa di sa. Ebyen, ale, n a gentan pale. Non, rele li, bon, m poko ka ale, bon, m poko tande sa nèg la ap di. Ti Pis! M pale w! Yo, sa w ap rele, sa w ap rele m nan, sa w ap rele m nan? Mwen ki lakay la, m chita devan pòtal la chak jou. Ou soti, ou wè, ba Michel anba, mwen nini, mwen ou pa janm ban m anyen menm. Sa w gen pou di m ou gen lajan tou? Ou mèt vini, ou mèt vini, m ap ba w lajan. Vini, vini, nou gen lajan, nou gen lajan. Nou gen lajan. Nou gen lajan. Wi, sa di, sa di, sa di. Ok, konnen pita mwen fè manje. M ap ba w anpil, anpil manje. Plis ankò m ap ba w graton an ankò. Plis m ap kite pou ou nan kinanm nan. W ap ban m graton an. W ap ban m graton an. Ou pa di w ap mete 4 kiyè, ou di w ap ban m graton an. M ap kite pou ou nan kinanm nan. Oh sis, w ap etidye? Konnen. Fò m etidye, m pa ka pa etidye. Wè, m te di w m ap etidye tonton, ou m te di w etidye. Ou konprann? M ale, m wè vin ak. Ebyen, ok bro. Pale anbèy twòp non. Ya, m pa fè sa. Ya, ya, ya. M pa fè sa. Ebyen, kòm w ap etidye, mwen nan telefòn wi. Bon, Nini, ou pa janm etidye menm, tout jounen w nan telefòn ou. M pap ka kenbe bèy sa pou kò m, fò m di manman m sa, l pa p depanse lajan nan ou menm konsa. Oh oh. Manmi ap travay di ou menm tout jounen nan telefòn, non m pap ka kenbe. Mesye, ti fi mesye, bèl li yo ye wi, bèl li yo ye. Li kite m devan pòtal la, l ale jis byen lwen mesye. Lè l pran byen anba nan man mesye. E sa sista gen lap pale anpil la oh oh. Wi se sa pou di vre paske tout jounen manman ap voye kòb pou ou pou al lekòl ou pa janm ale tout jounen w telefòn mwen menm map pran telefòn nan nan men w depi w pa etidye ok. Ou pran telefòn nan nan menm oh tapaj wap fè e ou depi kilè w te bon konsa sa pap pase ou t achte y banm pou pran telefòn nan menm gad yon tifi jan sou moun mesye. Kisa w di? Si te mwen ki t achte l? E kounya la, si m vle m koupe kòd ou? Si m vle, se si w gen lajan nan men w, se pa mwen li pase. Se mwen menm manman m toujou voye lajan pou m ba w. Bon, dènye fwa w louvri bouch ou w ap pale la, oke? Humm, w ap fè yon pakèt bann pale anpil la. Dayè, ou pa ka fè m anyen nan kay la la. Kisa? Nou pito goumen tan pran telefòn nan. Pou pran telefòn nan nan men m, mwen te wè la, bon m tou ale. Eyy! Hoo Bondye, ok. M konn sa m ap fè pou ou. Se manman wi di sa, kounya e pa anyen li gen, kèk ti nonm li gen kap soufle zòrèy li. Antouka mwen m pap fè tankou li fòm toujou ret sou etid mwen. Kèt, gadon bèl ti fanm mesye. Wey, banm 5 minit silvouplè. Mwen menm ou rele a? Waw Sa se premye jou yo konèt mwen non pam se Mario e ou menm? Tane. Yon bèl timoun tankou ou menm gentan kouri nan liv mwen wi. Kisa? Ou wè mwen pou li menm mwen. E sa w t ap di m? Men non, si m prefere di li jodi a, se ke se jodi a m prefere ke m anvi genyen w. Ou anvi genyen m? Ki fòm de genyen konsa? Bon, li ka yon sòm de renmen mwen prefere. Renmen? Ou wè, si m te konnen se pou sa w te renmen m la, m pa t ap janm vin chita bò kote w la. Kòman w fè renmen m nan? Sa w ap repouse m konsa a? Repouse. Premyèman, sa k fè m p ap ka ansanm avè w? Premyèman, jan m ap gade w la, m pa kwè w gen lajan. Dezyèmman, ou pa tèlman bogòs. E twazyèmman, ou pa nan stil mwen, m pa renmen w oke. Waw, m santi jan wap mache la tou, se yon moun ki dezole. Kay ou gen kèk pwoblèm, bon, jan m wè la, m pa kwè yon bèl demwazèl tankou w, yon bèl timoun tankou w, yon bèl kreyati ki pou ap mache. M santi ou vle dezole. Bon, m pa konn nan pwoblèm ou si m ka ede w. Èske w gen yon gwo pwoblèm? Ah, m jis ap panse a kèk bagay, men pa kèk pwoblèm ki grav. Yon bagay ke wap imajine, m pa konn si, kòm ou pa rekonèt mwen, si sa ka non li, èske ou ka pataje ide avè m, èske se te yon konsèy ke m ka ba ou, si w ka pran nan konsèy mwen, m pa konn si sa ap deranje w. M kwè apèn ou rekonèt mwen, apèn nou rankontre, m pa kwè m te ka gentan rantre pi fon avè w nan konvèsasyon mwen menm avè w. Bon, m kapab di se pa enterè w renmen. Si m konnen sa, ou renmen pa enterè, m pa t ap ka avè w non. Epi tou, wè la m vin fè ti spò a la, m pa ka tande anpil pale anpil nan tèt mwen la tande, m ale. Ok Limenoz. Ti demwazèl la bèl wi men li gon ti jan frekan. E fòm genyenl kanmenm. Okipe w. Atchè. Ti gason an kanpe m sou wout mwen pou ti gason an vin eksplike m pwoblèm li ke li renmen m. E mwen sou katye a la m pa gon moun m renmen ke Chalè. Antouka, bon m ale. E bon, kòm ke ou gentan di ke ou, se vre ke ou fenk rankontre m ou pa ka rantre nan yon konvèsasyon avè m. Bon, m ta renmen ret zanmi w paske on bèl moun tankou w e m ta renmen ret tou pre w, ret bò kote w, ke m ta renmen ke ou abite la nan fon kè m. Waw! Apèn ou wè m ou gentan anvi pou m abite nan fon kè w? Wi. M pa kwè sa ap posib non, men n ap toujou pale, toujou konekte, men petèt yon jou m ka nan fon kè w, men pa mentnan. Ebyen ok, m ta swete ke nou rankontre ankò. Ebyen ok, dakò. Jere tèt ou yon fason man. Pou w ka viv man. Ah, konnen bro, nan peyi a blan man, fò gon jan pou konpòte w man. Ok freo, m tande sa w di a man, m ta renmen sa w di yo toujou kenbe yo man. Waw! Ti gason sa janti wi, li pa mal non. Antouka, fòm n ap pale. Gadon fanm! Waw! Mwen toujou mwen rankontre Dayou, son bèl kreyati. Men sa, sa pli de bon. Shit. Kounye a fòm met djandjan, fòm met may mwen deyò ke pou m gen fanm sa a di la, fòm gen pi plizyè fanm. Tèt m voye sou syèl pa janm vini. E ou menm, pou tèt m voye w la? M pa jwenn bagay la. Ou pa jwenn bagay la? Bon m di w m pa jwenn li, m ap fè yon pakèt bagay. Kòman, kòman w pa jwenn li an? Pou dat m voye w achte bagay sa la, kòman w pa jwenn li an? M pa jwenn li, ok. E kot lajan an? Kot lajan an m mande w, se sa m di w wi. Lajan an tonbe. Lajan an tonbe? Mache voye ban m. Mache. Antouka m di w lajan an pèdi ok. Gade koze mesye. Ou pap banm li? Non. Se kay banm lajan. Lajan an pèdi. Kote l pèdi la? Nan lari. M wè ou frekan. Nan kalòt. Oh, ebyen te ka granmoun. A pa m ba w pou remèt mwen. Jan w wè l la wi, ou ban m yon kalòt m remèt ou ok. Ou wè frekan. Antouka mache, mache fè sa. Antouka lage l non. Fè sa! Gade koze. Mache devan. Ou pap mache? Non. M ale, m ale pou pa vit. Mesye! Non bon ti pitit m renmen jwe ak li konsa non. M renmen w. E, e, je t'aime, tu t'aimes, il t'aime, nous t'aimons, vous t'aimez, ils t'elles t'aiment. E, ti woz, ti woz, ti woz, ti woz. Wè jan m ap fè w abitye ak mwen. Wè jan m ap fè w abitye ak mwen. Di moman ke ou menm ou sòti deyò, w al nan lòt ti nounous pou fè l ba ou gwòs. Se sou grenn zango m ap fwenk mache. Se la ke m fè w abitye ak mwen la, sèl ou m genyen, chak lè m ba w manje, m fè w abitye ak mwen. Yo di gen moun ki konn gen po peyizaj, ale se ou k dòmi ak mwen. Depi w gwòs frè mwen, m tou fè kò nan kay la. Tou deyò. E ti woz, ti woz, ti woz. Ti woz, ti woz. E Si, ti woz m pral kite w la wi, paske m ay bezwen l m fon ti pale ak li. Men m renmen w twòp ti woz. Ti woz kouche la. Oh, kouz, kòman w ye la? Sa vle di w pa fè anyen? M konn sa, se dèyè manje w vin la, w pap vin ede m fè anyen la. Oh, kisa w di visye a kouz? Kòman sa, hein? Antouka, m pap okipe w, ban m gade sa ki gen anndan an. Ay! Ou mèt ale, men kle a, ou mèt ale. Oh. Pa fè sa, gen m kle a, m gade sa ki gen anndan an. Sa gen? Sa gen? Mwen m pa nan lang lang w la paske w twò visye. On ti bagay ki pase la, lòtrejou ou gentan al esplike sa anba lang long. Oh, se nòmal pou m al esplike, paske yon bèl limena tankou w, ou pa konn fè manje, hein? Ale, wi, m gade sa ki anndan an kouz. Dayè se mwen w te wè la, ban m leve, w a pase nan fenèt la, mwen pa ale. Adje, lè w ap mache manje lakay moun vre mesye, se chon ye. Ban m ale papa. 5 minit m ap fè la toujou depi l pa vini m pwale. Se sèy tap pale m de li a gade fè vizaj a tifi anba mwen konn se lè kabrit ap souse sirèt m kraze sa oh oh. Oh baz,